Matant, sa k gen la? Kijan w ye? Matant, pa okipe okenn moun k ap vin di w dola desann tande, menm lè dola desann pwodui yo tou ret menm jan wi matant. Ou nan peyi menm machann bega ap plenyen wi. Wi e chen yo jwenn yo pa gen kòb pou yo achte farin. Mamit farin e 10 dola l ye wi. Spageti tou 10 dola matant, ni pwa nwa ni pwa mayami e 30 dola yo ye ti mamit lan. 12 dola ti mamit lan te ye oparavan. Kibò? Moun prèske griye diri matant, kibò w ka achte lwil nan peyi sa? Glòtil e 5 dola l ye matant. Bon m pral ti onèt, ou sonje aransò te di w ki vyann malere, lè w te konn achte 3 mak pou 10 goud, kounye yon mak ki pou 10 goud, kounye a si e pa nan fèt yo envite w pou si e pa nan fèt yo envite w, kibò w ka manje aransò, si e pa nan fèt yo envite w pou goute l nan chiktay? Ou ka bon vèji? Ti mamit sik e 13 dola li ye matant. Pa okipe okenn moun matant k ap pase w nan tenten papa. Mwen depi lontan w konnen m pa t janm renmen mayi moulen. M tande ti mamit lan moute 16 dola, 8 dola l te ye, sa pase de 8 an 8 li menm. Wi. Antouka papa m rele w pou m di w sa. M te rele w pou m di w sa pou w pa panse lè w ban m kòb, se w kòb anplis ou ban mwen. Enben oke, n a pale demen si bandi vle. O! Matant se Ayiti wi, ou pa ka di demen si Bondye vle ankò non, e demen si bandi vle wi. Enben oke cheri, je t'aime.